Bonjou bonswa tout fanatik Aïcha yo kijan nou ye? Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Men avan m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki abone sou chanèl la, mèsi a ou menm ki toujou pataje, ki toujou like e ki toujou kite yon bèl ti kòmantè. M ap di ou mèsi. E ou menm ki poko abòne, mwen ta swete videyo sa se rezon ki pral fè abòne. Deja, mèsi. Te m ba w yon ti tan pou abòne. Ou fin abòne? Mèsi. Videyo jodi a ki sa l ye? Se yon videyo de kesyon mwen toujou jwenn. Kijan pou retire spam, kijan pou wè si ou gen spam? Ebyen, se trè senp e trè fasil. Premyèman, kisa n ap fè? Nou prale nan Play Store. Ok? N ap klike sou li. Lè nou fin klike sou li, nou prale nan ba de rechèch. Nou pral chèche YouTube Studio. Ok? Kòm mwen te gentan genyen, m just klike sou li. Nou wè l parèt. Ok? Lè nou fin jwenn YouTube Studio, nou pral telechaje l. Kòm mwen menm mwen te gentan telechaje l, m ap just ouvri l. Ok? Lè ou fin ouvri, lè ou fin ouvri li, ou telechaje li, li voye w egzakteman nan YouTube Studio. Lè w rive, kisa w ap fè? W ap gade, w ap wè 3 ti pwen. N ap gade ansanm avèk mwen kote ki ap anrejistre a. 3 ti pwen. Ok? N ap just peze sou 3 ti pwen an. Klike sou li. Lè nou fin klike sou li, n ap wè yon kote ki make comentarios. E an espanyòl li ye, n ap gentan konprann. Kote ki make comentarios yo, ki se kòmantè, n ap just klike sou li. Lè nou fin klike sou li, l ap mache, ok. Kounye a nou prale nan pati nwa sa n ap gade la. Nou wè l? Kote ki make publicado. Ok, publicados lan ki se pibliye, n ap just klike sou ti bagay nwa n ap gade la. Ok, nou klike sou li. Lè nou fin klike sou li, n ap wè yon kote ki make posiblemente spam. Ok, posiblemente spam. W ap klike sou li. Ok, klike sou li. Nou menm, m pa konnen sou ki lang pa nou an ye, men pa m nan sou espanyòl, men kanmenm, n ap wè l. Ok, n ap peze, n ap klike sou li. Lè nou fin klike sou li, kòm mwen menm, nou wè kisa l make, li make sin comentarios, sèke mwen pa genyen spam. Paske m te gentan elimine tout spam pa m yo. Lè nou fin klike sou li, li vin ba nou sa, n ap jwenn tout mesaj yo, n ap annik siprime yo. Ok? N ap elimine tout. Chak jou, chak maten nou sipoze swiv sa, nou sipoze fè li pou vin gade si nou pa gen spam pou nou elimine spam nan. Paske spam nan li menm li pa bon pou chanèl nou an. Ok? Se la mwen mete fen avèk videyo a. Mwen swete nou swiv tout sa mwen di fè yo. Konsa, n ap kapab jwenn solisyon avèk spam. Si nou te renmen ti videyo a, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè pou nou di m sa n panse, paske sa ka rive mwen konnen m fè l byen poutan m pa fè l byen. Kite yon ti kòmantè pou nou di m sa n panse, pataje videyo a pou n fè yon lòt konn aprann menm jan ansanm avèk nou. Deja, mèsi. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchao! Mwa! Je vous aime.